Chè oditris, chè oditè, nan tradisyon lakay nou, granmoun yo te konn sèvi ak pwovèb pou transmèt verite lavi. Youn nan pawòl ki toujou gen anpil sans, se pale franse pa vle di lespri. Pale franse pa vle di lespri, se yon pawòl granmoun nan kilti nou ki pote anpil leson sou entèlijans, imilite ak valè moun. Pawòl sa a vle di, fè yon moun pale franse oswa itilize gwo mo, sa pa vle di moun sa a gen bon konprann oswa li gen bon lespri. Nan sosyete nou an, pandan lontan, franse te konsidere kòm lang moun ki edike oswa ki nan gwo pozisyon. Men, granmoun lontan te toujou ap raple sila yo, ebyen, lang ou pale pa mezire sajès ou. Entèlijans sòti nan fason ou reflechi, konprann lavi ak aji. Yon moun ki ka pale franse trè byen, men li pa gen bon jijman. Yon lòt moun ka pale sèlman kreyòl, men li genyen anpil lespri, bon konprann ak eksperyans lavi. Gen anpil leson ki kache dèyè pawòl granmoun sa. Pami kèk leson nou ka tire, nou pa dwe jije moun sou aparans oswa lang. Sajès pa depann de diplòm sèlman. Respè pou konesans popilè ak eksperyans granmoun yo. Nan egzanp lavi an, yon moun ap pale anpil franse pou fè moun sezi, men lè gen pwoblèm pou rezoud, moun sa pa gen solisyon. Yon granmoun nan yon lakou ki pa janm al lekòl, ka bay yon pi bon konsèy paske li gen anpil eksperyans ak bon lespri. Pale franse pa vle di lespri, raple nou ke valè yon moun pa nan lang li pale, men nan kapasite pou konprann lavi, reflechi byen, epi aji avèk sajès. Se yon pawòl ki ankouraje imilite ak respè pou tout kalite konesans. Se te pawòl granmoun pou semèn sa a. Radyo Bawon Entènasyonal, yon lòt fason pou nou rete konekte ak rasin nou. Se te zanmi pa w, Maître Baron de Pongwe ki t ap prezante w pawòl granmoun sou Radyo Bawon Entènasyonal. Youn fason pou ankouraje nou se abòne kote w wè depi w on kote w wè Radyo Bawon Entènasyonal, abòne, ou wè Mèt Baron de Pongwe on kote, abòne, ou wè osi Asosyasyon Miloukan, abòne, e ou wè Lakou Jacques François nimewo 21, abòne pou kapab ankouraje travay nou an. Mèsi, bon lizay, tchenbe rèd, pa moli, amwalaye.